Mezanmi timoun kòman nou ye? M pa vin pou m rete non, m ap voye nou fè yon grenn bagay pou mwen. Antre sou YouTube, tape Biyon Production, gwo pwojè nou pral lage la. M pap bay non an non, PDG a pa vle. Abone, peze ti klòch la pou lè tonton pwojè sa lage pou nou ka premye moun ki li e ki like li tou. Biyon Production timoun nou pap regrèt. Epi biw! Ou ap nan ti papye mwen ade. Eben, pa gen pwoblèm. M nan kòmand la. Ok. Shit, mesye. Ah, twalèt sa ka tap tiyem serye la, mesye. Ah, twalèt la fèm siye. Mesye, nan voye ansanm. Ah, ou te di m pa manje, mesye. Ah, bagay sa fèm kite. Bagay sistèm manje anpil la fèm kite. Mesye, se sa nèg ki pa respekte anyen menm. Se bagay sa ki respekte moun menm. Mesye! Mesye, wi. Ah, ah, Mesye pa la non. Ah. Bonjou. Pa pli mal. E kote l ale? On vant fè mal li di li gen la mwen rive l bò lòt bò. An lè pa konn nèg ki kay ekspoze nan komòd la. Se sa. Tèlman manje bagay ki pa fè l byen. Men si se nèg ki manje tout bagay nèt. Li mache m konn. Oh! Se yon sèl bagay Mèsidye pa manje. Sèl sa nou jete a. Ou pa kab vin desann. Non Mèsidye se yon nèg ki gen gwo lèy epi li afwe. Swa tout moun gen pwoblèm ak Mèsidye nan bouk la. Sa w gen, sa w gen. M pa bezwen wè se yon pay w ap pase non. Èske li la? Wi, wi, m di w rive lòt bò. Bon, m ap rive pou m wè si li la. Mesye, kiyès k ap mande rele m fò konsa, mesye? Mèsidye! Mèsidye, wi! Sa w gen, nèg? W ap trangle! Chak jou nan komòd! Mesye, kèt mesye, yon nèg frekan, yon nèg frekan papa. Sa vle di m ap manje kaka, yon nèg frekan papa. Evidameman, monchè.